Ke w tande dat piyanp ke gouvènman ameriken an vle fè sou imigran. Mezanmi, bagay sa li anpil. Si w poko tande l, si w gon fanmi w ki gentan pase nan bagay sa, mete l nan comment lan pou mwen. Pataje videyo a. Mezanmi, gen moun ki kòmanse resevwa lèt nan men gouvènman ameriken an ki di ke yo dwe yo 1.8 milyon dola, 1.8 milyon dola, 2 milyon dola, paske yo rete sou papye yo ki pa t bon. Nou sonje, gouvènman an te di, si yon moun ou ilegal, ou rete, yo voye papye depòtasyon pou ou, ou rete, ou pa al nan peyi w, y ap chaje w 999 dola, 997 dola pa jou. Nou te di se pa vre. Kote moun ki te di m se pa vre yo la? Mezanmi, si ke ou menm ou gen fanmi w, ou gen zanmi w ki pran nan bagay la, mete l nan comment lan pou mwen. Pataje videyo a pou tout Ayisyen, tout moun konnen ki dat piyanp y ap fè sou nou. Sa vle di ke si w te gentan travay nan peyi a, ou achte yon ti kay, ou achte yon machin, ou gen lajan labank, ou konn pou kiyès lajan sa yo rete? Si w dwe gouvènman, pou gouvènman, y ap pran tout. Gade yon dat piyanp. Ayisyen nou mele, imigran nou mele. M ale mezanmi, gade yon sezisman.